Sa a se yon mamit diri peyi. Epi sa a, yon mamit diri Miyami. Ou gentan konn kiyès ki pi chè ke lòt. Ban m tou di w, li pa t toujou konsa. Men ann wè kòman Leta fè kite pwodui etranje anvayi mache a konsa. Apati de ki moman sa kòmanse? Ki kote n soti pou n rive la? Ki akò ki siyen e kisa k te nan akò sa yo? Kilè n ap gen yon diri peyi pi ba pri e kisa n dwe fè pou sa rive? La a nou pral fè yon ti kout pye nan listwa pou nou wè kòman Leta fè menm pou l lage baryè lib sa a. Epi ki konsekans sa genyen sou agrikilti peyi a. 1986 se youn nan ane ki make listwa peyi nou an anpil, kit se sou plan politik oubyen sosyo-ekonomik. Gwo evènman nou ka souliyen nan peryòd sa a pa t lòt ke fen yon rejim. Passer ce soir le destin de la nation et le pouvoir aux forces armées d'Haïti est rapide à la crise actuelle. Dat 7 fevriye 1986 la anonse anpil ak yon pakèt espwa pou yon pèp ki gen lontan ap soufri. Anfen, apre 29 lane diktati, Ayisyen pral konnen gou demokrasi, estabilite ak devlopman. Men, sa n te panse a, sa n te swete a, se pa sa ki rive. Kèk mwa apre Jean-Claude Duvalier kite pouvwa a, klas politik la melanje ak militè yo te tonbe nan tatonnen pou rive jwenn yon fòmil ki ka mache. Koudeta sou koudeta, masak, eleksyon rate, pwomès lapè a ak estabilite a sanble ap pran plis tan pou ateri. 16 desanm 1990, pèp ayisyen an chwazi yon nouvo prezidan. Ak plis pase 67 pousan vwa, Jean Bertrand Aristide ranpòte eleksyon yo anfas Marc Bazin, yon ansyen wo fonksyonè Bank Mondyal. Byen avan eleksyon 90 yo, Marc Bazin te fè yon pasaj nan politik peyi a. N a gentan pale de sa. Malgre sipò ameriken ak boujwazi, sa pa t anpeche sitwayen an pèdi eleksyon 90 yo. 7 fevriye 1991, nouvo prezidan an prete sèman. Sè m, frè m, se nan jaden demokrasi a m kontan chwazi woz respè ak lapè pou m ofri ak tout kè m bay tout pati politik ki nan lopozisyon an. Se tout bon fwa sa a, pèp la chwazi yon lidè ki konprann tray ak soufrans li. Rive nan palè, youn nan premye desizyon Titid pran se te nonmen René Préval premye minis. La a, m bezwen atansyon w pou n ka konprann sa k pral pase pi devan. Ann gade kontèks politik ki antoure rive Aristide sou pouvwa a. An 86, Duvalier tonbe. Ayiti pral tante fè premye pa li sou chimen demokrasi. Pati politik ap kreye, konstitisyon ap ekri, tout bagay planifye. Men kijan eleksyon ap fèt, men kijan pouvwa ap soti nan men yon lidè pou ale nan men yon lòt, men ak yon sèl kondisyon, gen yon tonton ki pa ladan l. Brèf, ann pale de yon lòt aktè, lame a. Non, se pa lame Rockfam nan. Men pito lame Dayiti. Nan listwa nou kòm pèp, lame a se yon enstitisyon nou pa ka inyore. Depi lontan, se yo ki bay pouvwa. Kidonk, li ta pral difisil pou yon rejim demokratik rive fè lame a rete gade pati politik yo k ap mennen dans lan. Yon lòt bò, nou gen Aristide k ap pote yon diskou kont enjerans entènasyonal, kont kapitalis ak boujwazi. Notre richesse a été et est et sera volée par les États-Unis. C'est clair, Dieu ne nous a pas abandonnés. Aristide pa bay enpresyon yon lidè ki vin pran lòd. Ou ka tou konprann, rezilta eleksyon 90 yo te bay gwo kè kase. Makout lame, boujwazi ak entènasyonal la ap veye mwend fo pa ti pè a ta fè. Sa pa t pran tan, aktè nasyonal tankou entènasyonal la ta pral planifye pou yo bay Titid yon kou, sèlman 7 mwa aprè li fin pran tèt Leta. Déclaration du président haïtien, le père Aristide, mis à l'écart par un coup d'État militaire, interrogé en direct. Byenke anpil sous nou konsilte fè kwè se ta yon sèten Michel François ki ta bay Titid kou ki lage l atè a. Men, se jeneral Raoul Cédras, yon nonm ki gen alafwa kaskèt chèf lame ak ajan CIA, ki ta pral ranplase prezidan eli a. 30 septanm 1991, Titid tonbe. La a, pa gen wout pa bwa. Titid oblije kite peyi a pou l al pran refij kote lavi l pa menase. Sorti de ma résidence sous la pluie des balles. Ce n'est qu'après de bonnes heures que j'étais conduit à l'aéroport pour être transporté par un avion vénézuélien à Caracas. Kèk tan aprè, li ta pral gen pou l travèse Washington, kay Tonton Sam. Premye minis Préval li menm te refijye l nan abasad peyi Lafrans ann Ayiti avan l resi jwenn okazyon kite peyi a pou l rejwenn kavalye Polka l ann egzil. Wo, nou gentan rive twò lwen, ann fè on ti bak pou n konprann reyalite pèp la patikilyèman patizan Titid yo apre koudeta 30 septanm 91 lan. La, nou nan lannuit 6 pou louvri 7 janvye 1991, kèk mwa avan Aristide pran pouvwa a. Roger Lafontant, ansyen minis enteryè sou Duvalier, kidonk yon tonton, tante yon premye koudeta. Prezidan pwovizwa epòk la, Ertha Pascal Trouillot, fòse prezante demisyon l sou televizyon nasyonal peyi a. Pour le bonheur de cette terre que nous chérissons tous, j'ai été forcé de démissionner de ma fonction de président provisoire. J'ai œuvré du mieux que je pouvais et au mieux de la patrie commune. Ertha Pascal Trouillot, ex-président provisoire. Palais National, le 7 janvier 1991. Granmèsi lame ak pèp ayisyen ki pran lari pou dejwe tantativ sa a. N ap konprann, katye popilè yo se te fòs mouvman lavalas Aristide t ap mennen an. Kounye a, ann pale de jounen 30 septanm 91 lan. Pou koudeta sa a, tout etwal yo te aliyen. Ekip ki planifye kou sa a te byen aprann leson koudeta rate janvye 91 lan. Anpeche pèp mobilize se sèl mwayen pou mete do Titid atè. Nan konsa, katye popilè yo ta pral konnen yon represyon sanparèy. Pandan peryòd la, 5000 moun pou pi piti va pèdi lavi yo. Plis pase 500 mil te oblije kouri kite kapital la ki t ap limen kou dife. 8 oktòb 1991, OEA frape pye l atè. Anbago sou Ayiti. Yon anbago ameriken pral vyole plizyè fwa pou pèmèt antrepriz li yo jere komès petwòl yo nan peyi a. A, ou kòmanse wè kote n vle vini an! Pandan tan sa a, pèdan eleksyon 90 yo, Mak Bazin, vin jwe wòl premye minis epi prezidan peyi a pou yon ti bout tan. 16 jwen 1993, Nasyonzini pase yon vitès siperyè. Fwa sa a, ni petwòl, ni zam pa gen dwa rantre nan peyi a. Nou tande wi, ni petwòl, ni zam pa gen dwa rantre Ayiti. Ak mezi sa yo, sitiyasyon an vin pi mangonmen. Ayiti anba yon seri de sanksyon pete fyèl ki lakoz tout sektè nan ekonomi ap trepase. Men, kote ti pè a, kote prezidan pèp la te vote a? Li nan men kominote entènasyonal la, patikilyèman ameriken. N ap raple pandan egzil la, Aristide konsève tit li e fonksyon l. Men, tanto li an Frans, tanto li Kolonbi oubyen Etazini. An 1992, li te menm rive fè diskou sou tribin Nasyonzini antanke prezidan peyi Dayiti. Se tankou m te ka di w, etranje yo di pèp ayisyen an, fon ti prete m prezidan nou an, gen kèk bagay pou n pale, fò n dyaloge. Tout sa ki t ap pase yo pa t san konsekans. Soti 1990 pou rive 1994, richès agrikilti peyi a pwodui ta pral diminye de 32 pousan. Men, se potko kou touye a sa. 31 jiyè 1994, Konsèy Sekirite Nasyonzini reyini pou adopte yon rezolisyon. Rezolisyon sa a otorize eta manm yo fòme yon fòs miltinasyonal ki pou rantre ann Ayiti, vin remete Prezidan Aristide nan Palè Nasyonal. Nan lide pou mete ann aplikasyon rezolisyon 940 Nasyonzini an, Bill Clinton planifye yon operasyon militè ki gen pou non kòd Uphold Democracy. 19 septanm 1994, se dat sa ki te kenbe pou fòs miltinasyonal la bonbade peyi a avan 25 mil sòlda yo rantre e mete Ayiti anba lokipasyon. Fas ak menas sa, gouvènman militè a te aksèpte siyen pou retire kò l tou dousman pou bay mèt pouvwa a pouvwa l. Aprè 3 lane pase ann egzil, 15 oktòb 1994, lespwa reboujonnen. Pèp ayisyen rejwenn Prezidan Titid, Prezidan Titid rejwenn pèp ayisyen. Men, gen yon bagay ki pase, gen yon bagay m pa konprann. Ou kwè se Titid nou te konnen remennen ban nou? Tout tan yo t ap pale ak prezidan an lè yo te prete l la, kisa yo t ap di avè l? N ap konprann mwen si m di nou te gen yon avan 15 oktòb 1994. Menm si yo di depi nan Ginen nèg rayi nèg, nou menm nou di se pa vre. Depi nan Ginen, kolon mete nèg dozado ak nèg jiskaske jodi a yo kontinye ap itilize sinistre, lajan, anbisyon politik pou yo fè nèg touye nèg. Ak yon aprè 15 oktòb 1994. Prezidan Clinton, ou swe pou nou, nou kontan chanje chemiz pou ou anba chalè yon akèy sanparèy. Lakay! Lakay! Èske Prezidan Clinton lakay? Èske nou kontan ke l lakay? Tout pitit kay fonn vwa yo pou di w ansanm, Welcome, Prezidan Clinton! Kisa k pase? Kote prezidan nou te konnen an? Kisa k kache dèyè chanjman yo? 22 out 1994, kèk mwa avan Aristide tounen sou pouvwa a, yon rankont òganize nan vil Pari, nan peyi Lafrans. Pandan rankont sa, Leslie Voltaire ak Leslie Delatour pwopoze FMI ak Bank Mondyal yon plan ki pote non Stratégie de reconstruction sociale et économique. Se plan sa a ki ta pral sèvi kondisyon pou prezidan an tounen vin fè rès manda l la. Men, kisa plan sa a te gen anndan vant li menm? Nan fouye zo nan kalalou, nou tonbe sou yon atik ki detaye tout sa ki kache dèyè retou Aristide sou pouvwa a. N ap pwofite fè w konnen tout sous nou konsilte pou reyalize dokimantè sa a, yo nan deskripsyon videyo sa a menm, sou platfòm sa a menm. Daprè sa ki ekri nan plan an, pou prezidan Aristide repran pouvwa a, fòk. Premyèman, Leta ayisyen mete l dakò ak entènasyonal la pou redui enplikasyon l nan pwodiksyon byen ak sèvis nan peyi a. Dezyèmman, fòk Leta ayisyen aksèpte revoke 50 pousan nan fonksyonè li yo. Twazyèmman, Leta ayisyen dwe pwomèt l ap vann tout antrepriz piblik li yo, tankou minotri, Teleko ak Siman Dayiti. Katriyèmman, Leta ayisyen dwe pwomèt pou l aplike yon politik envestisman etranje nan peyi a. Senkyèmman, Leta ayisyen dwe pwomèt li p ap twò enplike nan sa k ap pase nan ekonomi peyi a. Sizyèmman, Leta ayisyen dwe aksepte elimine limit ki genyen sou kantite pwodui etranje k ap antre nan peyi a. Setyèmman, Leta ayisyen dwe aksepte siprime tout taks sou pwodui alimantè enpòte yo, eksepte pwodui tankou diri, mayi, pwa ak pitimi. Hum! Pou 4 pwodui nou sot site la yo, Leta ayisyen aksepte diminye taks enpòtasyon sou yo de 50 pousan. Nou te ka fini videyo sa a la wi. Men, se poko fini. Mezi sa yo ak yon pakèt lòt nou pa site rantre nan kad pwogram FMI ak Bank Mondyal enpoze peyi Dayiti a. Pi devan n ap gen pou nou gade an detay kisa pwogram sa a ye. An echanj de tout sa n sot site la yo, Ayiti ap gen pou li rejwenn prezidan li renmen anpil la ak 770 milyon dola finansman. Dapre Axel Peker, yon fonksyonè Bank Mondyal, reyinyon 22 out 94 la pote gwo satisfaksyon pou kominote entènasyonal la. Leslie Voltaire ak Leslie Delatour konsilte tout bayè de fon yo pou elabore plan sa a. Se yon plan nou tout apresye. Ann Ayiti, mamit lan pa sispann bouyi. Ekip Titid la gen kèk reyaksyon ki atire atansyon n. Agwonòm Chavannes Jean Baptiste, yon dirijan mouvman peyizan trè koni, manm kabinè Aristide alepòk, reyaji e fè konnen pèsonn pa t mete l okouran de yon plan konsa. Agwonòm nan ki te gen pou bay konkou nan fè refòm agrè ak devlopman riral nan peyi a fè konnen plan sa a se depi lontan FMI ak Bank Mondyal ap eseye aplike l ann Ayiti. Jan w tande a, se pa t premye fwa enstitisyon finansyè yo te mande Ayiti pou louvri baryè a bay pwodui etranje yo. Pawòl sa a te gentan ap pale byen fò depi sou Duvalier. Ann gade ansanm. An 1981, Leta ayisyen siyen yon akò ak FMI pou fè refòm fiskal sou pwodui etranje yo. Nan lide pou aplike akò sa a, entènasyonal la pwopoze Marc Bazin kòm minis ekonomi ak finans an 1982. Men, akò sa a pa t rive respekte. Youn nan rezon ki avanse, sè ke gouvènman Duvalier a t ap fè kòken e li te trè kowonpi. Marc Bazin ta pral pèdi djòb li sèlman yon lane aprè. Nan rapò li remèt FMI aprè eksperyans lan, li deklare e n ap site, Ayiti se yon peyi k ap mal jere nan rejyon an. Tantativ 1981 an echwe, men FMI ak Bank Mondyal pa febli. Nan yon rapò Bank Mondyal pibliye sou Ayiti nan dat 9 fevriye 1987, nou rive jwenn yon lèt minis finans Ayiti pou epòk la ekri Baber Collab, ki se prezidan International Development Association, yon asosyasyon ki genyen lyen sere ak Bank Mondyal. Nou ka li nwa sou blan yon pòsyon nan lèt la. Pwoteksyon nou te konn bay pwodiktè lokal yo, anpalan de taks sou enpòtasyon, restriksyon, entèdiksyon ak kontwòl pri sou pwodui k ap antre Ayiti yo, lakoz pri manje a ogmante sou tèritwa nasyonal la. Gouvènman mwen ladan l lan kòmanse retire pwoteksyon sa yo. Nou gentan elimine lwa ki enpoze kota sou pwodui k ap antre nan peyi a, e nou kòmanse travay pou diminye taks ki aplike sou pwodui enpòte yo. Sinye, Delatour. Kounye a w ap pare pou mande m ki Delatour, pa vre? Mwen m pa konn de Delatour non. Moun ou panse a se li menm menm. Kidonk se menm pwojè 1981 an ki retounen sou tab la an 1987 e ki pral vin kondisyon pou retou Titid sou pouvwa a. Ouf! Ann retounen an 1994. La a, Jeneral Raoul Cédras negosye e jwenn yon antant pou remèt pouvwa a. Aristide repran kontwòl Leta a. Se kondisyon k bat kòk nan lide pou respekte tout sa ki te di nan reyinyon 22 out 94 la, kèk jou aprè l reprann pouvwa a, Aristide pran yon dekrè prezidansyèl ki antre Ayiti nan Òganizasyon Mondyal Komès, OMC, yon enstitisyon ki jwe wòl abit nan match echanj komèsyal k ap fèt ant peyi yo. Sa poko fini! Nan menm peryòd la, Leta ayisyen pibliye nan jounal ofisyèl peyi a yon lwa pou modifye kòd dwanye a. Wè la, apati de moman sa a, ladwann pral bese atè plat tout taks sou pwodui enpòte yo. Si avan te gen yon kantite pwodui enpòte nou pa t dwe depase, ebyen kounye a, pa gen kontrent, pa gen limit. Politik sa a, se bon definisyon nou ka bay sa ki rele baryè lib la. Ansanm mezi ki oblije Leta peyi an devlopman yo redui depans epi louvri mache a bay antrepriz etranje yo pote non Pwogram dajisteman estriktirèl, PAS. Pwogram sa a lakoz Leta ti peyi yo pa gen gwo pouvwa sou pwòp ekonomi yo vre. Objektif la se transfòme Leta a an yon ajan pasif nan ekonomi an. Sinon, Leta peyi sa yo p ap jwenn finansman pou yo kontinye fonksyone. Se konsa, Ayiti tounen peyi ki gen taks sou enpòtasyon ki pi ba nan rejyon Amerik Latin ak Karayib la, kidonk peyi ki pi lib la. Humm se ta pral dènye kout tiwèl pou simante tonm pwodiksyon nasyonal la. Ak desizyon sa a, se yon nouvo paj listwa ki kòmanse, yon listwa depandans alimantè. Pri manje k ap monte san rete, nou pase de yon peyi esansyèlman agrikòl an yon peyi k ap tann bato diri, lwil, farin ak pwa si n pa jwenn, nou pa manje. Sa pa rete la, konsekans yo rebondi sou tout Ayisyen, sitou sila yo ki depann de agrikilti a. Leta fè kwa pou l pa twò enplike nan kesyon sibvansyone pwodiksyon byen ak sèvis nan peyi a. Agrikiltè yo lage de bwa pandye. Non sèlman peyizan an pa gen asistans, mete sou sa, li vin twouve l nan yon konkirans mètdam ak yon pwodui ki soti nan yon peyi kote Leta ankadre pwodiktè li yo. Pwodui sa ki te deja jwenn sibvansyon rive sou mache ayisyen an san ladwann pa takse l. Se toutafè nòmal pou l koute yon kraze monnen. Poko, ann konprann ki avantaj yon taks sou enpòtasyon bay. Agrikiltè k ap plante diri nan vale Latibonit lan gen yon seri de depans li fè pou l asire pwodiksyon an. Li achte angrè, li peye moun pou travay, aprè rekòlt, li peye moulen an. Aprè tout kalkil, agrikiltè sa a ki gen yon fanmi pou okipe, li rann li kont pou l rive fè yon ti benefis, li gade pa egzanp, li dwe vann yon ti sak diri 50 goud. Yon lòt bò, nan kondisyon ni ou ni mwen konnen an, sak diri enpòte a koute 40 goud. Nan yon sitiyasyon konsa, Leta gen 2 bagay li ka fè. Si ekonomi ap byen mache, gen travay, kòb ap sikile, premyeman, Leta ka deside takse diri enpòte a pou pwoteje agrikiltè a Latibonit yo. 30 pousan taks sèlman t ap sifi pou fè diri enpòte a pase a 52 goud pandan diri lokal la ap rete a 50 goud. Yon lòt desizyon Leta ka pran pou evite lavichè se sibvansyone pwodiksyon lokal la. Sa vle di ede agrikiltè yo nan depans yo pou pèmèt diri nou an disponib ak yon pri ki pi ba sou mache a. Men tout sa m sot di w la yo, se nou ki wè l konsa. Gen yon pi gran ki te di m, otorite nan Leta pa panse menm jan ak yon senp sitwayen. Antouka, nou rekonèt otorite Leta. Nou rekonèt tou travay ak responsablite yo pa piti. Petèt yon jou ya va eksplike n byen fonde desizyon sa yo. Si pou kèk sitwayen avize nan sosyete a, pwogram dajisteman estriktirèl la bay bon jan rezilta kay vwazen ak kèk lòt peyi nan rejyon an, enben, jiska kounye a, Ayisyen pa sispann kòde anba grangou. Zafè manje 3 fwa pa jou a ta plis sanble yon istwa pou fè timoun dòmi. Pa bò isit, si chodyè monte sou dife twò bonè, wa di m sa w ap manje pita. Finalman, Ayiti sanble pa bezwen pitit li yo. Kòm peyi a pa gen travay, moun ki te pran refij nan agrikilti a blije vann zouti yo epi pran lanmè pou y al chèche lavi kote zèb la pi vèt la. Anpil fwa, nou kritike yo. Mesye, pou yon nonm vann tè ak bèt pou l al Chili. Nou pa ankouraje sa non, men m rete kwè ou konprann kounye a. Li nòmal pou yon sektè ekonomik libere mendèv. Nan yon ekonomi ki an sante, se inovasyon teknolojik ki souvan lakoz sa. Lè sa a, gen lòt sektè nan ekonomi an ki deja pare pou akeyi mendèv sa a. Nan ka Ayiti a, sektè agrikòl la libere yon mendèv ki al chita nan chomaj. Yon mendèv ki sèlman gen 2 chwa. Swa kite peyi a oubyen rantre Pòtoprens ak lòt gran vil yo pou kreye bidonvil ak tout sa nou konnen yo, tankou pwostitisyon, banditis, elatriye. Gen anpil nan nou tou ki lage nan vann lwil pa glòs, magi, diri enpòte, pistach, ze bouyi, fig. Gen pami nou tou ki fè chany, vann bòlèt, vann glas, fè kamyonèt. Sa w konnen, nou anvi viv. Soti nan lane 2000 pou rive 2008, depans ministè agrikilti yo pral diminye yon fason nou potko janm wè avan. Avril 2008 sa a nan vil Okay, sa pral dejenere. Aprè kèk jou, mobilizasyon yo ta pral gaye nan tout peyi a. Grangou pa t janm nan jwèt. Men, fwa sa a, pèp ayisyen sa a nou konnen ki rezilyan an pa t kapab kenbe ankò. Grangou klowòks la te twòp pou li. Pri pwodui alimantè debaz tankou diri, lwil ak farin ta pral eksploze. Nan yon bat je, gwo sak diri 50 kilo a soti 35 dola US pase pou monte 70 dola US. Se twòp atò pou yon pèp ki swa nan chomaj oubyen k ap travay pou 70 goud pa jou. Enben la, yo foule beton an pou y al di Prezidan Preval se pa t sa nou te pale. E kòm repons ak pwotestasyon sa yo, men sa n jwenn. Palman an ranvwaye gouvènman Jacques Edouard Alexis ki t ap dirije a. Yon lòt kote, egzekitif la pran desizyon pou l bese pri diri a. Se domaj nou kite bourik la pou nou bat sak pay la. Nou bwè pwazon an sa gen lontan, men kounye a li rive nan san nou. Fòk nou di w, kriz alimantè 2008 la pa t konsène Ayiti sèlman. Anpil peyi nan monn lan te konnen move moman sa a tou. Gen plizyè faktè ki te lakoz kriz sa a. Pami faktè sa yo, nou jwenn katastwòf natirèl ki ralanti pwodiksyon agrikòl yo, ogmantasyon popilasyon an, san n pa bliye liberalizasyon mache a ki te vin rann ti peyi yo depandan de manje k ap soti lòt kote. Lakay pa nou, prezidan epòk la te manifeste volonte pou vire fas bay pwodiksyon nasyonal la. Men, pou ki rezilta? Annatandan eksplikasyon dirijan ayisyen yo, prensipal konsène a nan yon entèvansyon li fè an mas 2010, ta pral rekonèt li te plante yon kouto nan do nou. Devan Sena ameriken an, Bill Clinton avwe enplikasyon l nan kraze pwodiksyon diri peyi Dayiti a. Industrial era. It has not worked. It's maybe been good for some of my farmers in Arkansas, but it has not worked. It was a mistake. It was a mistake that I was a party to. I am not pointing the finger at anybody. I did that. I have to live every day with the consequences of the lost capacity to produce a rice crop in Haiti to feed those people. Because of what I did. Nobody else. Pa bliye, tout sa n sot rakonte yo, se listwa yon pèp ki te konn bay tèt li manje san èd pèsòn. Men, kounye a, vwazen n yo ap itilize manje pou fè n danse. Videyo sa a trete yon bèl sijè ki sisite lòt kesyon. Lè n ap gade chif 2026 yo ki anonse plis grangou toujou, èske n pa kondane pou n reviv menm istwa yo? Oubyen èske n gen pouvwa pou n soti tèt nou nan pèlen sa a? Ou ka di n sa w panse nan yon kòmantè epi pa bliye abòne pou pi bèl travay toujou. Se te El Prodigio pou Sauvons l'agriculture.